Yè swa m rele w, ou pa pran telefòn nan. Oh, yè swa, m dòmi bonè wi yè swa. Epi telefòn nan te nan men m, e maten an m wè apèl manke yo. Cheri, m pa kwè w non. Kòman w pa kwè m nan beb? W ap ban m manti lontan sa. Sa w ap di konsa cheri, ki manti m ka ba w? Ou ban m anpil manti, men m poko kenbe w, m ap kenbe w kanmenm. Ah, moun sa k ap ba w pawòl sa yo deja. A vle di w pa kwè nan mwen a se pwen pou m ap ba w manti konsa? Ditou, ditou, ditou. Fè m kwè nan ou. Ah, enben, ou gen pou kwè nan mwen wi. Men, sa k fèt menm? Ou manje deja? Wi, m anfòm. Yo, bwòdè, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? E pa m pa wè w nan baz, ou pa desann ditou. Depi maten m nan blòk la la, e mwen k pou kont mwen, frè. Ou pa rive, kleren an pa vini, menn, sa k gen menm? Oh, oh! Epi w ap byen pase. Ou nan peyi kidnaping, fò w alèz. W ap toujou alèz nan peyi kidnaping ou ye. Poukisa w pa vin Okay menn ou poze w? Menm lè Okay gen kidnaping tou, men l pi poze bwòdè. Sa k gen menm? Yo, bwòdè, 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 poko, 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 poko. M gon misyon la. M pral akonpli l byen rapid. Gen 2 moun la, y ap plede fè tenten nan figi moun la. E w konnen mwen m son fòkè li ye, m pral kraze relasyon sa byen rapid. Talè m ap rele w bak bwòdè pou m di w sa k pase de tout bagay menm. Poze, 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 m ap rele w. Moun sa yo nan figi moun pa gen respè pou moun menm. Sa gen la. Yo, anfòm menn? Ya menn, poze menn. Ou pa konnen m, m pa konnen w. Men sèlman m ap kanpe anba la, m ap gade w k ap byen pase la. Men w konn manzè? Wi, m konn manzè. Ou konnen l byen? Yeah. Doulon gason se pou tout gason. Mwen m pa janm pè figi moun, e konsa m ye. Manzè pa bon moun non papa. Kòman sa? Kòman sa? Kòman sa? Kote m konnen w? Ou pa chelo te vin lakay la avèk 4 nèg nan chanm lakay la yon sèl kou e w t ap byen pase otomatik ansanm avè w, m te la e mwen ki te devan pòt la lè w t ap antre a. Manzè pa bon moun tande papa. Mwen menm cheri m pa konn mesye a ou konnen. Ou fèk vin nan zòn nan ou pa tcheke nou menm ki nan baz la anba pou w konn sa k ap pase epi e konsa w ap pote boure sou moun nan zòn nan. Bon lè w antre nan zòn ou pa fè bagay yo konsa tande frè m. Ou pa konn manzè, manzè pa bon menm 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 manzè pa bon. M di w li pa yon bon fanm baz. Cheri ou kwè? Sa misye ap vin afiche l nan figi moun la. Cheri, talè, talè, cheri, talè, talè, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, oh cheri. M pa konn Bon, nèg la nan zòn. Nèg la nan zòn nan pale de ou menm, m pa konn anyen de ou Ou pa konnen m. Kèt menn, je manzè chèch mesye, kou baba. Gade djòl li, gade, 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 gade. Ah, ou, ou, bòdè, bòdè. Ah, cheri, pa pale misye, pa pale misye, pa pale misye. Gason frè m, m ale tande frè m, m ale, m ale. Manzè pa bon moun. E mwen di w li pa bon moun. Manno! Oh, gade m pa konn mesye. Tande, tande. Manzè pa bon moun non menn. Ey baz, talè, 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 talè. Ey, kilè manzè fè aksyon sa a? Kiyès sa? A fanm te talè a. Ou te a fanm talè a? Wi. Oh oh, m pa t wè sa non menn. Oh oh, bon di fanm nan pa bon men kounya di pa konsa. Mwen menm, èske m nan zòn papa kote m konn fanm nan menn? Sa se fanm nan mesye. Oh oh, oh oh, fanm nan.